Bondye beni w, Bondye beni oditè, oditris Wilè TV, nou salye w dan le non de Jezi gen tout pouvwa. Nou kontan pou n antre lakay ou, depi w wè je sa, ou gentan konnen se zanmi w lan, se frè w, Wilè TV, ki pote yon bèl emisyon pou ou, kote ke nou pral pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Jodi an, nou pral pale de langaj Bondye. Anpil fwa ou konn fè rèv, men ou pa konn kisa yo vle di. Men, nou pral gade ansanm. Nou pral fè ti pale ansanm sou langaj Bondye. E baz emisyon sa a se Job chapit 33, vèsè 14. Se la ke nou tire tèks lan ke nou pral pale de li. Deja jistavan nou salye tout zanmi ki sipè branche, ki toujou gade videyo nou yo, sa ki Okap Ayisyen, moun ki an Repiblik Dominikèn yo, nou salye w, Ozetazini, nou salye w dan le non de Jezi. Nou antre lakay ou, nou pral fè ti pale ansanm. Se sèvitè pa w lan, nou pral fè ti pale ansanm. Ebyen byeneme, si w gen Bib ou kapab ouvri l ansanm avèk nou nan Job chapit 33, le vèsè 14. E se la ke nou pral fè ti pale nan moman sa. Nan Job chapit 14, chapit 33 vèsè 14, li di ke Bondye pale divès jan, men pèsonn pa okipe sa l ap di. Lè moun kouche nan kabann yo, lè yo fon nan dòmi lannuit, Bondye pale ak yo nan rèv. Nan vizyon, li fè yo konnen sa li gen pou l di yo. Li ba yo avètisman pou yo mache sou brigad yo. Bondye beni w. Donk, mè byeneme, nou pral pale de langaj Bondye. E anpil fwa, ou konn ap mande Bondye yon bagay. Bondye konn ba w repons lan, men ou pa konnen. E li kapab ba w li pa yon chif. E jodi an, ou pral wè avè m, de 1 a 10, lè ou wè chif sa yo, kisa sa vle di. E anpil fwa, ou konn ap jene pou yon bagay. Epi Bondye ba w repons lan, ou pa konnen. Men ou pral gade avè m. Nan Job chapit 33, li di ke pafwa Bondye pale avèk nou nan rèv, nan vizyon, men nou pa rive konprann li. Nou pa fè pèd de tan sa. Donk nou pral pale enpe de sa. Nou mande w si ou menm ou fèk moute, ou kapab abòne avèk chanèl lan. E se konsa ou kapab ede nou. Bay nou yon like. E sa ap ede nou pou paj sa li menm li kapab avanse. Donk ou pral wè ansanm avèk nou de 1 a 10, lè ke ou reve chif sa yo, kisa sa vle di pou ou. Mè byeneme, lè ke ou reve 1, chif 1 an, kisa sa vle di? Kisa Bondye vle di ou si ou t ap mande Bondye yon bagay? Bondye vle di ou, w ap fè siksè nan entelijans ou. Nan fason ke w ap viv, nan fason ke ou menm ou mennen bak ou, se sa k ap pèmèt ke ou menm ou avanse. Depi ke ou wè chif 1, se chif de lentelijans. Fòk ke w mete entelijans ou deyò pou w kapab soti. Men byeneme, si pa egzanp ou ta wè chif 2, kisa Bondye vle di w la? Bondye vle di w yon bagay. E anpil fwa nou pa rive konprann sa Bondye vle di w. Men sa Bondye vle di w. Nan chif 2, li vle di ke sa ke w ap mande l la, se yon bagay ki biza anpil. Men si ou pèsevere, sa w ap mande l la li difisil anpil, men si ou pèsevere, w ap jwenn li kanmenm. Donk ou dwe pèsiste lè ke ou reve se chif 2 ki parèt devan w. E twazyèm chif lan, si ou ta va mande Bondye yon bagay, ou ta wè se chif 3 k parèt devan w, ou mèt kòmanse fè kè ou kontan, ou mèt kòmanse danse. Paske chif 3, ki sinifi chif de la reyisit, chif de la trinite, sa vle di ke Bondye di ou ke nan sa ke ou ye an, ou reyisi ladan. E anpil fwa Bondye konn reponn ou epi ou still kòmanse ap priye pou menm bagay lan. Men m vin di w ke depi w se chif 3 ke ou wè, konnen pwoblèm ou an li deja rezoud. Sa vle di ke pafwa Bondye gentan ba w repons lan, men w pa konnen, pòdyab. Ou still ap priye pou menm bagay la, epoutan, li Bondye ki te reponn ou deja. Depi w reve chif 3, ou dwe kòmanse danse. Ou dwe kòmanse fè kè w kontan. Ou reyisi nan sa ke w ye a. Nou prale pou katriyèm chif lan. Katriyèm chif la, kisa l vle di? Si pa egzanp ou t ap mande Bondye yon bagay, ou te gen yon bagay ke w t ap priye pou li, Ou reve chif 4. Kisa Bondye vle di ou menm? Bondye vle di ou yon bagay. Nan chif 4 lan, Bondye vle di pwojè ou te genyen an, Bondye di ou pa kanpe ladan l. Pèsiste. L ap reponn ou kanmenm. Kontinye lapriyè. Kontinye elaji pikèt ou pitit. Bondye ap reponn ou kanmenm nan sa w ye a. Vle di pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Depi w reve chif 4, Bondye di w kontinye nan kous la. Pa kanpe nan wout. Si w ta gen lide pou w ta kanpe, pa kanpe. Paske Bondye ap delivre w nan sa w ye a. E anpil fwa, Bondye gen yon plan pou ou menm. Bondye fin di w sa l ap di w lan deja. Men ou pa konnen. Ou still kontinye. Vle di nan chif 4 la, li di w pèsiste, pèsiste lapriyè. Pèsiste lapriyè. E se sa k pral pèmèt ke ou jwenn rezilta w ap tann nan. Nou prale pou senkyèm chif lan. Senkyèm chif la byeneme, se chif de la gras. Lè ou rive chif 5, sa vle di yon pakèt bagay. Bondye vle di ou ke nan pwoblèm ke ou te ye an, nan sa k ou t ap andire a, sa k t ap ba w pwoblèm lan, pwoblèm yo rezoud deja. Chif 5 se chif de gras. Lè ke ou wè ou t ap mande Bondye yon bagay, ou t ap priye Bondye pou yon bagay, epi Bondye moutre w chif 5 ki parèt devan w, Bondye vle di w yon pakèt bagay pitit. E ou dwe kòmanse kontan, ou dwe kòmanse danse devan Bondye, paske l reponn priyè w la. E gon pil benediksyon k pral tonbe sou ou atravè de chif sa a, se chif 5. Donk, ou dwe di Bondye mèsi paske li fè w reyisi nan sa ke w t ap mande l la. E ou dwe aktive l touswit. Se sa k fè, gen revelasyon ou fè, ou dwe aktive yo, men fò w konnen. Men pafwa nou konn aktive sa nou pa te dwe aktive, nou te dwe flush yo, epi nou dezaktive sa nou te dwe aktive. Donk, lè w reve chif 5, ou dwe aktive l pou di Bondye mèsi. Ou reyisi nan sa ke ou t ap mande Bondye a. Donk se sa. Vle di Bondye pale avèk nou tanto nan rèv, men pèsonn moun pa arive konprann sa Bondye vle di a. Nan Job chapit 33, vèsè 14. Nou prale pou sizyèm chif la, mè byeneme. Sizyèm chif lan. Bondye vle di yon bagay. Si w t ap priye Bondye sòf pou maryaj oubyen pou kay, kèlkeswa bagay la oubyen pou vwayaj, kisa Bondye vle di w la? Nan chif 6 la, Bondye vle di w ke, men sa Bondye vle di w, li di w apèn kòmanse. Ou menm w ap di, a wè si. Bondye vle di w pitit, ou apèn kòmanse nan sa ke w ap mande l la. Ou pral soufri anpil, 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 anpil. Ou pral jwenn anpil difikilte nan wout la. E moun ka imilye w sou wout la. Sa vle di ke Bondye di w fèk kòmanse nan sa w ye a. Men e ou menm ki anvi rive vit. Li di Bondye pale avè w. Bondye pale avè w. Pafwa nou konn ap fè 6 pou 6. Nou konn ap fè 50 jou. Bondye pale avè n. Men san poutan nou pa konprann langaj Bondye. Se konsa Bondye pale. Tanto nan rèv, nan vizyon, li pale ak pitit li. E se sèl Bondye, e tout sa ke w di l, li toujou tou prè pou reponn ou. Men pafwa w pa konprann. Pèsonn moun pa pran ka de sa ke Bondye di yo a. Bondye konn reponn ou, ou pa konnen. Donk se sa ke m vle fè w konprann ke lè w reve chif sa yo, yo vle di yon pakèt bagay men byeneme. Donk chif 6 lan se chif de soufrans. Chif de soufrans men byeneme. Bondye di w apèn kòmanse sa ke w ap mande l la. Kontinye. Konprann? Kounye a, yon moun w ap mande Bondye yon bagay, li di w sa konsa. Epi ou menm, kisa w pral fè? Konprann? Sa ke w ap mande Bondye a li difisil anpil, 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 anpil. Nou prale pou setyèm chif lan. Setyèm chif la, mes bien-aimés, se chif de la pèfeksyon. Waw! Se chif de la reyisit. Yon moun ou fè chif, ou reve chif sa, ou t ap mande Bondye yon bagay, epi ou wè se chif sa k parèt devan w, ou dwe kouri pou di Bondye mèsi. Kouri aktive l, paske se chif de la reyisit ke l ye. Sa vle di ke Bondye vle di w yon bagay. Gon bagay enpòtan Bondye vle pataje avè w, li di w sa deja. Se chif de la reyisit, chif de la reyisit, chif 7 la. Ou dwe kòmanse di beni swa Letènèl, paske w reyisi nan sa ke w te ye a. Se sa. Anpil fwa Bondye pale avèk nou, men nou pa konprann. N ap fè pèt ka. Nou di, ah, Bondye pa janm reponn mwen. Men non, chèche konprann langaj Bondye, pitit. Chèche konprann rèv ou. Paske rèv ou se li k esplike destine w. E si w echwe nan rèv ou, w ap echwe nan destine w tou. Ou dwe fè anpil efò pou w kapab bay rèv ou valè. Gen anpil moun ki echwe. Bondye te gentan montre yo deja. Men yo echwe. Se paske yo pa t bay rèv yo valè. Yo echwe. Nou prale pou uityèm chif lan. Ki se chif 8. Si ou wè ou t ap priye Bondye pou yon bagay, oubyen ou t ap fè jèn, epi ou wè chif 8 pa devan w, kisa Bondye vle di w menm? Bondye vle di w ke ènmi ki t ap pèsekite w lan, ou gen batay la sou yo. Tout ènmi ki t ap pèsekite w, talè ou pral chèche yo p ap wè yo ankò. Ou gentan gen batay la sou yo deja. Yo p ap gen pouvwa sou ou ankò. Bondye delivre w anba ènmi w yo. Konprann? Se sa ke l esplike. Si w wè ke chif 8 la parèt devan w konsa, Bondye vle di w ke ènmi w yo p ap ka fè w anyen ankò. Ou gen viktwa sou yo. E ou dwe kouri pou di Bondye mèsi paske m gen viktwa sou ènmi m yo. Ou dwe aktive rèv sa a. Ou dwe aktive chif sa a ke w wè k parèt devan w lan. Paske se yon gwo bagay ke Bondye di w. Ou dwe fè anpil efò pou konprann langaj Bondye, mes bien-aimés. Paske Bondye pale tanto nan rèv, li pale tanto nan vizyon, li pale jan l vle ak pitit li, pou l kapab esplike l yon bagay. Men fòk ou konprann langaj Bondye. Fòk ou konprann kisa Bondye vle di w. Paske Bondye li menm, li gran, li omnisyan, li omnipotan. E l fè sa l vle nan lavi nou. Ou dwe konprann langaj Bondye. Nou prale pou nevyèm chif lan pou n fini. Chif 9 lan ki vle di yon bagay. Si w ta reve chif 9, pa egzanp nan yon vizyon, nan yon rèv, pandan w ap jene, ou wè se chif 9 ki parèt devan w, Bondye vle di w konsa, fè anpil pridan avèk ènmi ki bò kote w. Ou gen yon pakèt trèt ki bò kote w. Fè anpil pridans. Vle di ke ènmi sa yo wè k kanpe bò kote w la, se yon pakèt trèt yo ye. Ou dwe pridan ansanm avèk yo. Paske moun sa yo pa fè yo konfyans. Ou menm, se ou menm ki fè yo konfyans. Men yo menm, yo pa avè w vre. Se ou menm ki konnen yo zanmi w. Men sanpoutan yo pa zanmi w vre. Vle di ke Bondye vle di w ke ou dwe fè anpil pridans avèk moun sa yo. Paske ènmi sa yo y ap chèche pou yo ka pyeje w. Y ap chèche pou yo ka tann yon pyèj pou ou. Ou dwe pridan. Se vre wi, mes bien-aimés. Nan Amos 3 vèsè 7, Dieu ne fait rien sans avertir les serviteurs. Bondye pap janm fè anyen pitit sanl pa avèti sèvitèl la. Tout sa ke Bondye ap fè, li toujou tou prè poul avèti sèvitèl lan. Poul avèti homme de Dieu, sèvant Bondye yo. Men pafwa nou pa konprann. Pafwa Bondye pale avèk nou, nou pa konprann. Bondye vle esplike nou sa ke l vle di an, nou pa konprann. E pafwa nou echwe nan vi nou, se paske nou pa bay rèv nou valè. Se paske nou pa bay sa Bondye te di nou an valè. Epi nou echwe nan wout la. Se sa. Li di chif 9 lan, nou dwe fè anpil pridan lè ke nou reve chif sa a. Bondye vle di w ke fè pridan avèk zanmi w yo, fè pridan avèk moun ki bò kote w yo, paske y ap chèche pou yo kapab pyeje w. E men byeneme, nou prale pou dizyèm chif lan, e nou te di w n ap rive nan dizyèm chif lan, e aprè nou kapab kontinye lòt chif yo, e paske nou gen pou n rive nan kenpòt 1000, men nou te vle pran 1 a 10 pou n kapab fè w konprann ke, paske anpil moun yo echwe konsa, lè yo reve tèl chif, tèl chif, men yo pa konnen pou yo aktive l, oubyen pou yo dezaktive l. Men apati de videyo sa, m kwè ke depi ke ou reve bagay sa, chif sa yo, w ap konnen kisa yo vle di. E men byeneme, nou gen dizyèm chif lan ki se chif 10. Bondye vle di w yon bagay. Lè ke ou t ap priye pou yon dosye, epi ou wè chif 10 lan parèt devan w, kisa Bondye vle di w menm? Bondye vle di w yon bagay, pitit. Bondye vle di w, pitit, li retire w nan pwoblèm lan. Waw! Nan pwoblèm ke w te ye an, Bondye retire w ladan l deja. Ha! Se ou menm ki te panse w te nan pwoblèm lan, men Bondye gentan retire w ladan l. Ou menm ki panse w te ka rete nan pwoblèm lan, Bondye gentan retire w ladan l. Gen sitiyasyon, ènmi an panse l te ka, ou te ka rete ladan l. Non! Bondye gentan fè plan, li retire w ladan l deja. E la, ou dwe aktive rèv sa. Ou dwe aktive l. Pou di Bondye mèsi. Pou di wi Senyè m aktive rèv sa o non de Jezi. Mwen aktive l ke ènmi an pap ka vole l ankò. Se sa. Nou dwe aktive rèv nou. Paske rèv nou esplike destine nou. Rèv nou esplike reyisit nou. E gen anpil moun ki echwe se paske yo pat bay rèv yo valè. Gen anpil moun ki echwe, se paske lè yo reve tèl bagay ke yo pa t bay valè. E sa pèmèt ke yo echwe sou wout la. E m ap di w, sa ke n ap fè la, ou p ap jwenn li, e pa kenpòt pastè k ap fè l. Se pa kenpòt pastè, ou p ap jwenn li yo fasil legliz. Men se de òm de Dye ke Bondye ouvri lespri yo pou kapab fè sa. Donk nou vle ede w. Men ou menm ede nou tou. Lè w ede nou se lè w pataje videyo a, ou abòne avèk paj lan, epi w ap toujou jwenn videyo nou yo. E lè sa, se fason ou kapab sipòte nou. Se fason ou kapab sipòte nou pou n ka fè travay la pi byen. M vle ankouraje w ke bay rèv ou valè. Paske si ou pa bay rèv ou valè, w ap echwe sou vi w. E ènmi ap chache tout fason pou l pyeje w. Ènmi ap chache tout fason pou w pa reyisi nan vi w. Lè w pa bay rèv ou valè, ou kapab echwe nan wout la. Bay rèv ou valè. E lòske w bay rèv ou valè, lavi w pa ka fini mal. E lè dyab la panse li pral pyeje w nan tèl bagay, epi se konsa, ou gentan konprann plan dyab la. Paske ènmi an trè entèlijan. Fò n konprann sa. Ènmi an entèlijan anpil. Men nou menm fòk nou entèlijan. Paske plan Bondye gen pou nou, li pa gen plan de mal pou nou. Men li gen plan pou n kapab reyisi, pitit. Bondye gen plan pou n kapab sòti nan sa n ye an. Wi, se sa. Men kounye a, ou menm ke lè ou fè tèl rèv sa, ou fè, ou fè, ou reve ke ou wè chif 3, epi ou pa aktive l, ou fè, ou wè chif 10, ou pa aktive l, ou wè chif 5, ou pa aktive l, ou wè chif 7 lan, ou pa aktive l. Ou wè chif 10 lan, epi ou pa aktive l, se konsa, w ap echwe. Ou dwe fè anpil pridan pou pa echwe sou vi w. Ou dwe fè anpil pridan avèk rèv ou, paske rèv ou esplike destine w, mè byeneme. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, se te frè w, zanmi w, Pastè Wilner, Wilner TV ki te avè w. Bondye beni w.